Ou konnen m renmen w cheri. M renmen w tou. Men manman m cheri, m ap vini. M ale, di m pa la. Ok, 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 ok cheri, al kache. M pa t janm konn fè pitit sou kont paran mwen menm. Lè w wè mwen te gen laj m t ap griyen kò m mwen fè pitit, se pitit mwen te fè. M pa gen okenn timoun k ap fè m mache dèyè l chak jou. Ey! E ou menm nan ti gason yo bay pou Xavier a? Ou pa wè tifi yo bay pou Jacqueline nan pase la mwen? Non, m pa wè l non, m pa wè l non. An, ou pa wè l pase la? Ou wè mwen menm tonnè kraze m si se yon timoun ki ou ta fè boul nan kò m nan tonbe, li p ap tonbe. Vakabon pa t konn fè boul nan kò m tonbe, yo ta yon timoun k ap fè l tonbe. Mwen menm pa gen okenn moun k ap vin fè m grann bonè konsa mwen menm. Lavi a twò bèl. Lavi a twò bèl pou yon moun ta vin fè m grann bonè konsa. Si w ta manke wè l pase la mwen, ey baton ban m pran w. M va fout yon sèl kout baton an met dèyè l ankò. Ban m di w wè ti tonton, si w ta manke wè l pase la ankò, di l manman l lan t ap mache dèyè l. Di l manman l lan t ap mache dèyè l. Paske m se sèl moun cheri w renmn. Pito.